de se de djòl kaka k ap pale m mal, m pa menm ba yo valè menm paske se kaka y ap manje, manman yo Ayiti ap manje kaka. Hehe si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen men bagay men bagay men gade se yonn pa yonn wap wè nap epapiye nap epapiye ou pral sezi wè sa. Papa yo Ayiti ap manje kaka mwen menm manman m la ansanm avè m nan Etazini papa m la ansanm avè m m gen 2 ti frè tou lè 2 ansanm avè m la nan Etazini sa vle di m pa pral bay kenn djòl kaka enpòtans kap pale kaka m son moun fini m fin vann mwen fin achte. M se moun pitit m pa gen pwoblèm pou m chita nan tren m ap souse zozo m ap pran zozo. Sa vle di m son moun fini. Si w k fini avèk zen an, si madanm ou pa vle zen an rive pi lwen, pa pale de Florence, pa ouvè ling pou fè okenn djòl kaka ap vin pale de Florence. M ba w l klè kon dlo kokoye. Mwen lè m vin fè zen m vin pale klè ansanm a moun. Si w vle zen an kontinye, Ou te mèt pèsevere. Mwen menm map vin fè live map ouvè ling mwen tou mwen menm. Poum konnen mwen menm, sim ouvè ling mwen ou ouvè ling ou map bezwen konnen kiyès kap gen plis moun. Kap vin pale kaka. E ou wè ti foto sa ban nou pwoblèm, nou gentan fè plizyè apèl Florence relem. Li di ok Tati m konprann bagay sa ou te mèt retirel pou mwen pou Florence mwen retirel. Anben kontinye toujou. N ap wè sa k pral pase. N ap wè si nou gen grenn nan langèt nou, si Tati Mendel pa gen. Mwen menm, nou, oh, nou wè m fanm, nou panse m pa gen grenn nan koko m? Mwen gen yon gwo boul zozo nan koko m. M pa janm koupe grenn mwen, m toujou kite l la. Lè m bezwen konyen m annik plwaye l sou kote m konyen. M poko janm retire l, m pa fè doktè retire l. E pou lè m bezwen met grenn nan koko m pou m koresponn a vakabon, pou m koresponn a vakabon. Ou konprann? So, se konsa bagay yo ye la. Nimewo telefòn prè. M ap, depi yo kòmanse, depi yo kontinye mwen, m ap ouvè liy mwen. Dayè m konn non madanm ou, m ap bay non l konplè. Gen mugshot la yo gentan ap tcheke pou mwen la, pou yo wè si l pa nan, si l pa gen mugshot. Tout ti kach kach liben ki te kache, tout pral met deyò. Ok afè pou moun ap vin banm presyon kot m pa pran presyon kot banm dat kot la paske m byen anvi fè zong mwen la m byen anvi met on les mwen byen anvi fè plim zye m pou m al nan kot la m byen gon bèl ti wòb mwen wè la sou alibaba m byen anvi achte l pou m al nan kot la lè m rive nan kot la mwen pou m konnen pou m konnen poukisa m la yes voye dat la ban mwen. Paske m byen bezwen l. Si w poko gen dat la, al chèche l demen lendi an, m ap ret tann dat la nan men w. Si w bezwen adrès mwen, fè m konnen m voye adrès la pou w pou m ka resevwa lèt la nòmalman. Don't worry. Petite fille, ne pleure pas, car un jour tu reviendras. Petite fille, ne pleure pas. La de twa kaka. Masisi a madivinèz ap fè kaka. Yo pa vle Tati Mendel pale nan kaka k ap fèt. Nou t ap ri m. Kaka k ap fèt. Shell Kreyòl, m ap bay zen an jan l ye a. Shell Kreyòl peye Donald G, Donali G, 250 dola pou l fè sa w l t ap fèt la la. Tout se bòz k ap fèt. Kaka k t ap fèt. Fanatik Blondy yo, ouvè je nou. E pa de koze m pa konnen la a. M pral lage tout grenn aprè grenn. Tout se kaka k ap fèt. An, nou panse Donald G nan kan nou an? Nou t ap ri Donald G. Masisi pa konn trayi masisi parèy li. Masisi pa fasil trayi masisi parèy li. E bon zen, ou pa wè mesye k gen foli king nan gentan gen kontwòl zen an, ou pa wè l gentan fè yon gran pòs. Te gen zen vre, te gen foto vre. Bon se menm nou menm, s on kouzin mwen m fè rele telefòn. Lè mouche a t ap fè live la, nou ba l 200 dola pou l fè live la, pou l ouvè ling. Paske w konnen fò Florence toujou an vòg, fò Florence toujou ap papenn. Ou konprann? Nou fè mesye a fè yon live pou 250 dola, nou bay ti visye a 250 dola pou l fè. Nou bay ti visye a 250 dola pou l fè yon live, fè kouzin mwen an rele, fè kòmsi l ap pale de manti cheri, manti. Yo di yo gen foto, manti cheri, manti. Gad travay m ban nou fè semèn nan. M fè nou al sou Google, al chèche yon foto yon moun ki sanble a Florence. M di Florence fè videyo avèk bon kou lajan. M fè n al sou Amazon, n al chèche konn kòman pou n achte lajan. Mwen di Florence fè videyo a yon gran sandal, yon sandal limenna. M fè n al sou Alibaba, n al sou AliExpress, al chèche menm modèl sandal la pou nou ka vin bay pri. M ban nou travay pou nou fè, bann langèt manman nou. Ban nou travay pou nou fè. Nou merde prèl mwen twòp. Kounye a la yè pitit, Ralph, ou konn Ralph e ti kòkòday mwen. Ralph di Tati Mendel pral met videyo a deyò. M di fè sa w vle. Kounye a pitit se yon kesyon de vini. Wou mezanmi a ti ri n ap ri. Oh my God, Flo Nation, sa, mwen di nou m t ap fè kou a. M di nou m t ap fè kou a cheri. M kwè m te di nou sa. M voye 250 dola bay Donald G pou l fè yon live, pou l fè kòmsi l ap pale de Flo. Se Flo k number one nan, se Flo k pou ap bay moun pwoblèm. Ala bagay lè w domine yon moun. Mendel dominasyon. Mwen domine le monde. Kounye a la, sa k fè w konnen mesye gen foli king nan te kouri poste pòs la, se paske l wè Fanatik ki anfas Florence lan ka al fè GoFundMe oubyen yo ka fè Cash App pou yo bay Donalidji yon 200 dola paske ou konn Donalidji pap travay. Kounya la li sispèk kòb sa, si Donalidji vin antre nan zen an, li menm li pap gen valè. Ou konprann? Li pap tèlman gen valè nan figi moun yo, e sak fè w wè l kouri fè pòs la, pou tankou pou yo pa tèlman bay Donalidji valè, kòb Donalidji ta pral fè a, pou l pa fè l ankò. Se konsa zen an ye. Men mezanmi m ap fè w konnen nou pral refè l ankò nan Amazura le 13 jen. Tati Mendel, T-Vice, Kay, Florence El Luce. Gad sa k pral gen nan Amazura. Yo! Kòmanse share ti tèt flyer a toupatou dans le monde. 13 juin 2020, n ap genyen Flo, T-Vice, 5 lan, enpi tou Florence El Luce, n ap gen Kay, Vlad Dada birthday batch. So get ready. Kòmanse al òdè abiman w, kòmanse al òdè ti tèt rad ou. Amazura, se nan Queens, 13 jen, nou pral fè l ankò. Yo pral yo pral ba l plak ankò. Yo pral kouwone l ankò. Yo pral Mezanmi wè atis pa m nan, yo ba l, yo kouwone l. Yo bal plak oh my God depi atis la al on kote l fè on bagay ki bon on bagay ki serye yo bal plak epi tou yo kouwone l ala bagay lè w atis oh waw oh waw waw kounya la nou kite yo nan pwoblèm kounya Donali G nan kont avèk mesye ki gen foli king nan kou a byen fèt. M di Chèl kreyòl m pral fè kou a. Chèl di w kou a p ka fè l Tati Mendel di pa bay tèt ou pwoblèm pitit. Ti bagay sa twò piti pou m fè. M konn fè plis ke sa. Vrèman vre l tonbe daplon. Nan merde bouda moun twòp. M bay ti visye a 250 dola. Kounye a m fè yon zanmi m ekri l, m fè zanmi m nan ekri l, fè kòmsi se dam k anfas Florence lan ki ekri l. Li gentan kontan l kouri poste yon bagay sou Facebook. Oh! Yo mande l kachap li. Yo mande l kachap li ti visye, ti grangou. Pou sa w al chèche travay pou okipe madivinèz sa k ansanm avè w k ap pede kreke maten midi swa n ap kreke. Kreke w ap kreke a madivinèz sa k ansanm avè w la. On masisi yon madivin ki renmen k ap fè kaka. Pou sa w al chèche travay pou ka okipe l pito olye w vin chita sou Facebook ou vin ap mande ou vin ap fè kaka ou vin ap fè kaka kounye a lè moun ap pale ansanm avè w ou panse w se si w panse w se lè w ka vin la ou kwè se pwomotè oubyen animatè w ye jere zen animatè w pa vin nan zen Facebook pa vin nan zen koko santi pa vin nan zen atis pa vin nan zen tèt langyèt. Ou konprann? Paske mwen menm lè w wè m, mwen m son moun fini, m pa gen pwoblèm pou m antre nan wadèvè zen mwen menm. Paske plizyè fwa y ale pou yo tiye mwen, yo di yo pa ka tiye m, yo di son vye bagay santi m ye, son vye bagay fini m ye. M ta gentan mouri deja. Nerline koko kaka ta gentan tiye m deja. E bon bagay m ap di nou la. Lè y al chèche tiye m, yo di vye bagay santi sa m pa bezwen l. Menm bawon kouri dèyè m. Lè yo pote m bay bawon. Kounye a yon vye bagay fini tankou m yon moun e avè m ou bezwen nan kont. Ooh. Ayayay. Podyab. On vye ansyen bagay fini tankou m se avè m on vin an kont. Oh wow. Humm. Kè m fè mal. I'm so sorry about that. Rete langyèt koko santi. E bon sa. Èske se bon sa? Men mezanmi m wè moun yo di yo bezwen konn souse. M ap fè nou konnen mwen genyen an 5 jou klas m ap fè. Ou menm ki enterese rele m nan telefòn ou ka zèl mwen kòb la pou ka anrejistre. Ou konprann? Epi tou mwen gon seminè de 5 jou pou m moutre w kòman pou souse. Kòman lè w a mennaj ou paske gen tout sòt de sousad. Sousad sa n ap gad nan videyo a poko anyen la. Sa se bagay lè w fèk ap debite, lè w fèk ap kòmanse. Ok! So gen tout kalite de sousad. Mwen gen sousad number one, mwen gen sousad number two, mwen gen sousad number three, number four, number five. Se sa k fè m ap fè yon seminè de 5 jou. Chak jou a 150 dola. Ok So ou menm ki ta renmen konn souse pou konn kijan pou souse pou pa vomi pou konn kijan pou souse pou bouch ou pa plen dlo pou konn kijan pou souse pou bouch ou pa pran paske de sou kote yo la depi ou pa konn kijan pou souse yo pral fè w mal pou konn kijan pou souse pou pa gen tèt fè mal ok pou konn kijan pou souse pou dan w pa pede ap frape ansanm avèk berejèn gason an pou konn kijan fò konn fò smart nan sousad. Est-ce que tu comprends? So, nimewo telefòn mwen se 347 288 86 68 ou ka rele m pou ka anrejistre. Se yon seminè de 5 jou. Ok? Sousad number one, son ti bagay senp, se sa n ap gad nan videyo a la. So gen 5 videyo k pou pran lari, pa bay tèt nou pwoblèm. Sa se ti sousad number one, like ou jwenn ou jwenn yon ti bwa, sa pa t tèlman gwo. Sa son ti bwa tou lejèman, tou lejèman, pa tèlman gran. Ou jis ap fè, ou konprann, ou jis ap jwe a sa. Est-ce que tu comprends? Ou jis ap admire sa. Paske gen de se de ti bwa, li piti, but li bèl. Ou jis ap jwe avè l. Sa pa ebranle koko Tati Mendel. Epi tou m ap di nou, ti zòwèt t ap fèt lòtrejou la, nou fè l, nou fè l, nou fè l nèt. Èske w konprann? Sèl sa m ap di Donali G, si l kontinye ap ouvè telefòn pou moun rele, mwen m pral ouvè telefòn pa m tou pou yo rele pou yo vin pale de madanm li. Paske gen matlòt madanm li anba live mwen an. Gen fanmi ansyen mari madanm li k anba live mwen an. Gen anpil zen la pitit si m ouvè ling nan pou moun pale anpil moun ap vin pran li. Tankou gen de se de ti chay ou jwenn chak jou yo wi 150 dola pa jou 5 jou seminè se 5 miltipliye pa 150 ok dakò. Sa e ti sousad trè senp ou jis ap jwe a sa. Paske gon sousad dènye dimansyon an, klas sa pou pase l, fò w ka trangle, fò bwa a rive nan lalwèt ou, fò lè w fin, fò lè w souse, fò w pa vomi. Depi w vomi ou pa pase klas la, l ap difisil pou m ba w diplòm nan. Ou konprann? W ap gen sètifika, w ap gen tout diplòm ou. Aprè seminè la, w ap gen tout afè w nèt, enpi tou, tout bagay ap anrejistre, ou konprann, avèk State New York la, paske nou konnen se New York m ap viv, w ap kòrèk pou w fè whatever sa w bezwen fè, ok? So gen de se de ti chay ou jwenn, ou jis ap jwe avè l. An seminè number one, se ti sousad trè klasik, trè senp, an ti sousad du jour, ki trè klasik, trè senp. Èske nou konprann? So se ti bagay w ap annik pran. E ti bagay w ap annik pran w jwe a sa. Ok? Ou jwe a sa, ou pa pede pèdi tan w ansanm avè l, ou pa tankou, paske gon kote sousad number two. Se nan seminè la n ap jwenn li, m p ap ka ban nou tout. M jis pral fè yon ti bagay, m pral fè yon sousad la k ap gen ni seminè number one, ni seminè number two, ni seminè number three, four, five, jiskaske nou fini, and then pou gen diplòm ou. M ap ban nou yon sèl paske m p ap ka moutre nou tout. Si m moutre nou l nan live la la, nou p ap vin peye seminè la. Se 150 dola pa jou, 5 jou, ok? Yes. So, jis rele m nan telefòn kòkòt. Èske m ka voye kòb la sou Zelle pou ou Tati Mendel? Yeah, jis voye kòb la sou Zelle. Zelle la se 347 288 86 68. W ap voye l kounye a, ben ok, m ap tann li. Paske depi l moute l ap parèt nan telefòn sa. Ok, dakò. Seminè la m p ap pran anpil moun, sa vle di pye kout pran devan, se rele m rapid pou w ka gentan rezève plas ou an, paske m p ap pran anpil moun, pa gen anpil chèz, ok? Alright. Yeah, s on review, yeah, ok. Oh, oh, li gentan voye kòb la wi. E 200 dola w voye wi cheri. Si w ap pran 5 jou seminè, w ap pran, si w ap pran 5 jou a 150 dola, 5 miltipliye pa 150, w ap voye 750 dola. Oubyen jou vini yo ka pote rès kòb la cash. Alright, so banm jis ban fè yon global, yon ti rezime de sousad. Lè w ap souse, gen diferan tip de sousad, paske gen diferan moun ou ba l diferan sousad. E pa tout moun ou bay de seri de zo sousad, tankou jodi a m pral fè yon zo plimen. E pa tout moun ou bay yon zo sousad. Gen moun ou bay ti sousad senp, jis pou moun nan ka retounen rele w ankò. Gen moun si se yon sèl fwa l te difisil pou w jwenn moun sa, ou ba l yon sousad konplè. Ok So sousad la mwen gen seminè sousad la k ap kòmanse an fevriye a la. Rele m pou ka enskri pou gentan rezève plas paw la paske m pa gen anpil chèz, m kwè m gen yon afè de 24 chèz, sa vle di m ap gen pou 2 douzèn kliyan, elèv. So m ap gen m ap gen 2 24 diplòm, sètifika pou m bay sèlman ok. So rele m rapid. Tankou ou jwenn yon bèl, tankou sa son bèl chay ki pa tèlman gwo but l on ti jan long, tankou w pran li ou pase l bò zòrèy ou, pase l bò figi w, w ap jwe avè l, ou bat li nan figi w papa, ou konprann, ou fè ti, ou pran ti masay ansanm avè l. Aprè sa pitit pandan w ap jwe avè l, ou konprann. Ou fè ti jwe ansanm avè l anndan bouch ou, ok? So, afè pou ap fè konsa, sa pa alamòd ankò. Depi ou vle pase egzamen an, jou lè dènye egzamen final la ou fè sa, m ap tou elimine w. I'm so sorry pou 750 dola ou pral peye an, depi ou fè l w ap tou elimine. W ap pèdi kòb la, ou p ap ka gen diplòm, w ap oblije repran klas la ankò. Ok? W ap oblije repran klas la, paske sinon, w ap elimine, w p ap jwenn diplòm. Ok? So pran l ou jwe avè li. Lè w ap souse tou, gen ti sansasyon ou ka fè, ou ka fè ti bri pou fè drama. Ok? Pou fè drama, pou met aktivite, pou met plezi. Yes. Nan klas la, m ap montre nou l. M p ap ka ban nou l live. Ok? Ay lè w ap pase lang ou sou kò a. Ou desann jis anba ou pran boul yo. Ou wè, ou antre l epi tou ou vire l ou soti l. Ay lè tèt lang ou rete sou tèt la w ap dizay tèt la. Ou konprann w ap jwa tèt la. Fò w alèz lè w ap souse. Ou konprann? Gon kote k rele trangle, fò w ka trangle l, fò w ka gagari l. Se pa pran, gen moun ki di w m toujou ap gagari bwa mari m, manti cheri, manti w poko janm gagari bwa, w poko janm konn sa k rele gagari. Kounye a. Ou poko janm fè bagay sa, ou toujou ap bay tèt ou kouraj. Kisa k gagari si w konnen? M ap ret tann repons nou wi, m anba live la m ap gade. Nou poko konn sa k gagari, se pa pran boul grenn nan ap fè grrrr nan. Lè w gagari bwa a, se lè w antre bwa a nan lalwèt ou pou w ap fè ou anvi vomi. Ou wè longè sa a, m pral antre prèske pi fò anndan gòj mwen, se sa k rele gagari. Gade jan m ap fè l wi, e pa annik pran l ou foure l nan gòj ou nan, non, li pa fèt konsa. Gen de seri de ti mouvman, gen chema pou fè anvan w pran l ou foure l nan gòj ou, gagari l. Gade, enpi tou aprè sa, m pral poze kesyon, moun ki bezwen plis enfòmasyon tou, ka fè, nou ka fè klas la online, tankou nan telefòn, w W ap jis peye. Gen spesyal. M pral mete l nan spesyal, pa bay tèt nou pwoblèm. Ou wè ou gagaril, ou antre l nan lalwèt ou. Mwen menm, mwen son pwofesè, sa vle di mwen smart, m ansyen nan sa m ap fè a, e sa k fè w wè m pa fè ò ò. Menm ke l rive nan lalwèt mwen, lalwèt mwen gentan abitye avè yo, sa vle di m p ap janm fè wòk. Men ou menm pou la premyè fwa si w al fè l, w ap fè wòk, w ap bay flèm. Lè w bay flèm nan, se tou pran flèm sa kontinye souse avè l. Flèm sa ap vin tounen yon, l ap vin tankou, l ap vin fè bwa a vin pi.